Èske nou vrèman konprann dosye Pierre Espérance fas a Mario Andresol lan? Èske nou vrèman panse ti bout videyo n ap gade sou rezo sosyo ka ede nou konprann dosye sa? Bon, depi kèk tan, ou konnen depi sijè yo fè bwi sou rezo sosyo an, yo vrèman enterese m. E lè yo gen manti, manipilasyon, yo bokou plis enterese m. E se nan sans sa, mwen pral fè w konprann egzakteman diferan ki opoze 2 moun sa yo, sa vle di Pierre Espérance e Mario Andresol. Si n ap swiv byen, jedi ki te 8 janvye, Pierre Espérance te entèveni nan Magik 9 pou l te reponn Mario Andresol, ki li menm ki te entèveni 2 jou oparavan sou menm radyo sa, kote Mario Andresol t ap reponn Pierre Espérance ki akize l kòm moun k ap sipòte Babekyou, kòmkwa Babekyou se te chèf sekirite l pandan ke l te kandida nan moman kanpay. Premye bagay pou swiv e ki vrèman enpòtan pou nou, nan entèvyou Pierre Espérance lan, li di se Mario Andresol ki te atake l. Ok, nan kisa, nan ki sans yon meyè kòdinasyon aktivite 3 brigad de siveyans sa yo sot site la, notamman Kanapevè, e yon meyè kolaborasyon avèk lapolis, nan kisa sa deranje sekretè deta sekirite piblik? Ah, m pa konnen, m pa ka reponn kesyon sa a pou li, se li ki ka reponn li, men sèl sa m kapab di w, e ou ban m yon dwa repons, mwen esplike w nan ki kontèks e ke misye ap atake mwen, e misye. Non, paske se sa, non, non, konprann byen, se sa ou evoke kòm pwoblèm ou ta genyen avèk Mario Andresol, se Men se li kòmanse li, se li kòmanse piblikman, lendi. E dezyèm bagay pou konstate, li sanse bay rezon ki fè Mario Andresol atake l. Li di se le fèt ke otorite yo bezwen arete Samuel, Samuel Kanapevè, li opoze a sa, donk se rezon sa ki fè otorite yo atake l. Brigad Kanapevè pa Kriswa, li yo ankadre pa otorite yo e o nivo de lapolis. E agiman sa, kòm kwa otorite yo bezwen arete Samuel pou koze Kanapevè, w ap wè bon zanmi Pierre Espérance ki se Roudy Sanon, li reprann menm agiman sa. E se agiman sa ki sanse sou tout rezo an, kòm kwa Mario Andresol, otorite yo, yo bezwen arete Samuel puiske yo bezwen livre Kanapevè ba gang. Nou t ap fè konplo pou n arete Samuel, kon a pou nou te pèmèt Viv Ansanm anvayi Kanapevè pi byen. Bon, premye bagay pou konstate, nou eseye fact check enfòmasyon sa, e nou arive jwenn, kontrèman a sa Pierre Espérance di, se pito li menm ki te atake Mario nan Radyo Kiskeya, 28 desanm 2025, e li te gentan fè sa nan 2 lòt medya oparavan. Mwen menm, mwen ta renmen wè Mario Andresol avèk nenpòt otorite pou m di l li pran polis la jounen jodi a, li dezekilibre lapolis la. Lapolis la pa bon menm. Donk, jan w ap pale la, e m ap di w, finalman, pa gen yon batay kont gang vre. Non, pa ka gen batay kont gang. Deja, e nan moun ke l mete, si w pran yon moun tankou Justin Marc, avèk tout Soljour, plis yon lòt ke l mete, se echèk DG PNH la ke y ap tann pou yo ranplase l. Se garanti sa Mario Andresol ba yo. 28 desanm, Pierre Espérance te nan radyo Kiskeya e Mario li menm te al reponn li 5 janvye nan Scoop FM e 7 janvye nan Magik 9. Autre chose, Pierre Espérance bay rezon ki fè Mario Andresol atake l, kòmkwa se pou koze Kanapevè. E se la a dosye an pi enteresan, paske gon pakèt bagay moun pa okouran, e m pral fè w konnen l. Samuel, ki se yon polisye USGPN, moun Kanapevè, depi kèlke tan li angaje l nan yon sòt de lit pou l pwoteje zòn li. E moun Kanapevè, yo menm, yo t ap mande sekirite. Paske fò w pa bliye, nan epòk sa a, katye nan Pòtoprens, youn aprè lòt, t ap tonbe anba men Viv Ansanm. Sa vle di Kanapevè te reprezante yon sòt de pòch de rezistans. E mouvman sa a, ki te vin transfòme l yon sòt de mouvman de pwotestasyon kont gouvènman an pou mande sekirite. Nan menm epòk la, pandan Viv Ansanm ap miltipliye atak li yo pou l ka rive nan primati, e nan menm tan sa a, l ap chèche yon sòt de alyans avèk Samuel. E yon moun tankou Dimitri Hérard, li te an kontak konstan avèk Samuel. Efektivman, alepòk, Samuel Joisile, le policier Samuel, te gen yon ora an matyè de mobilizasyon popilè. Donk, à l'époque, j'avais un contact très serré avec lui. Men sa ou pa konprann, Dimitri Hérard se te kòmandan USGPN. Samuel se polisye USGPN. Men plis ankò, se Dimitri Hérard ki rekrite Samuel nan USGPN. E tou lè 2, yo se moun Kanapevè. Je suis du Canapé-Vert, se la m fèt, se la m grandi, tout kòm Samuel Joisile. Dayè, se mwen ki rekrite l nan USGPN. Ce qu'il a avoué lui aussi. Non sèlman Samuel rekonèt sa, men w ap wè semèn dènyè nan yon rankont sou plas Kanapevè, lè Samuel ap adrese l a Dimitri Herard, li di ansyen zanmi m. Gon ansyen zanmi m, mwen sòti 2 ti videyo. Misye di konsa, li t ap pale, e te nou 3 ki t ap pale, misye fè konnen ke kòm mwen se pwoteje sistèm nan, kòm li menm li se bandi, lòt zanmi an se bandi, mwen menm mwen se yon lòt bagay, sa vle di gen 3 bandi ki ap pale. Tout lè Dimitri Herard te an kontak konstan avèk Samuel, se nan moman sa a gouvènman an te konvoke Samuel. E se konvokasyon sa a Pierre Espérance te bloke, ce que li konfime dayè. Men fòk ou konprann byen, tout lè Pierre Espérance bloke konvokasyon an, li gen anpil chans pou l pa t konnen si Samuel te an kontak konstan avèk Dimitri Herard. Men lefèt ke Pierre Espérance gen ase pouvwa pou l bloke yon konvokasyon de yon enstitisyon polisyè ki jwenn apwobasyon de yon minis jistis, sa vle di Pierre Espérance gen anpil pouvwa. Nan dat premye avril 2025, Dimitri Herard ki te deja an kontak avèk Samuel, li pral entwodui l bay Barbecue nan yon apèl telefonik a 3. Sa vle di Samuel, Dimitri Herard, Barbecue. E objektif apèl sa a se te planifye yon aksyon komen ant ekip Samuel, plis Viv Ansanm, pou yo ka fè yon aksyon ansanm nan yon gwo pote boure kont Primati. Bon mwen menm, ou konnen m pa renmen sèvi ak deklarasyon yon gang pou m kore yon agiman. Men lè deklarasyon an gen plizyè lòt sous ki kowobore l, mwen ka vini avè l. E m pral pale a Samuel, m pral pale ak Samuel le premye avril 2025, Barbecue a Samuel pale a 11 è 32 di swa. Nou fè inè de tan, plis, m di w plis ke inè de tan edmi, Jimmy Cherizier, Barbecue, polisye sèzyèm pwomosyon udmo, fè plis ke inè de tan edmi ap pale avèk Samuel, chèf brigad Kanapevè, polisye ventyèm pwomosyon ISGPN. Roudy Sanon, ki te toujou ap defann Samuel pa rapò a lòt moun ki te gen soupson sou Samuel kòmkwa l ap travay pou Viv Ansanm. E lè Roudy vin aprann gen yon gwo mouvman pwotestasyon k ap prepare, e li okouran ke Viv Ansanm kapab pwofite de mouvman sa a, se Roudy Sanon ki pral kraze plan Viv Ansanm. E la, se yon aksyon bravou san parèy Roudy poze. Sa vle di, Roudy kraze plan makab sa ki se plan Viv Ansanm. Jis imajine, Babekyou ki se yon ansyen polisye, ki kantite pwoblèm li bay peyi an. Donk, ou ta pral gen yon aksyon konsète de 3 ansyen polisye plis yon polisye aktif. Sa vle di, Dimitri Herard, ansyen kòmandan USGPN, Samuel, polisye USGPN aktif, Babekyou, ansyen polisye, epi Guy Philippe, ansyen polisye an background k ap tann pouvwa. Atravè aksyon sa a Roudy poze pou l kraze plan Viv Ansanm, se tout nasyon an ki ta sipoze rekonpanse Roudy. E moun Kanapevè ta sipoze onore l. Tou sa se pou di w, lè Pierre Esperance ap di w se Mario Andresol ki te atake l, e rezon an se pou l te ka livre Kanapevè bay gang, se pou di w pawòl sa yo pa chita sou okenn verite. Men plis ankò, koze sa yo pa chita sou okenn lojik de bon sans. Paske kòman w konprann, yon gouvènman vle livre Kanapevè bay gang, alòske objektif gang nan se pran Kanapevè pou l ka vin atake gouvènman. Dayè w ka konstate l, lefèt ke gang nan antouraj Palè Nasyonal, manm KPT, avèk gouvènman, yo pa ka ale nan palè an. Dayè, nan epòk la, gen menm pawòl ki t ap pale. Si gang ta arive pran Kanapevè, gouvènman an ap oblije kite primati pou yo a enstale Okap. Tou sa se pou di w, se yon rezonman stipid lè Pierre Esperance ap fè w konprann se gouvènman an ki bezwen livre Kanapevè bay gang epi pou gang ka vin atake l. Mwen konnen w ka di, si pa vrèman gon koze Kanapevè, ki vrè rezon bif la? M ap reponn ou trè vit. Vrè rezon bif la chita sou yon kesyon de kontwòl dcpj. Si w remonte nan entèvyou Pierre Esperance te bay Radyo Kiskeya 28 desanm, ou ka remake sa trè vit. Mario Andresol kounya, se li menm ki tounen avèk yon pakèt moun ki kowonpi, ki enplike nan yon pakèt sa k pa sa, nan lapolis la, nan wo eta majò a, don Justin Marc. E si w ap swiv byen, nan menm entèvyou sa a, w ap wè Pierre Esperance ap eseye fè ensinyasyon pa rapò a oryantasyon seksyèl 2 mesye sa yo, sètadi Marc Justin ki se direktè dcpj epi Mario Andresol. Byenke, trè rapidman, l pral pran pòz se pa sa ki enterese l. Mario Andresol konnen l renmen e nèg grand tay. Mario Andresol Li renmen gason an gran tay. Marie Andrésol fè l tounen e li reyentegre l la, li mete l nan DCPJ, DCPJ a tèt anba. M pa konprann sa w sot di la. Ki, sou kisa? Ke li renmen gason gran tay. Non, m avè l, ekout, m pa rantre. Sa se pa yon kritè. Non, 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 m pa rantre nan oryantasyon seksyèl moun. Mwen sèlman di li renmen sa. E li tounen avèk Marc Justin, epi kounye a l met DCPJ a tèt anba. Fòk nou di w ti taktik sa yo Pierre itilize yo trè souvan. Li fè yon ensinyasyon seksyèl epi trè rapidman l pran pòz se pa sa ki enterese l. Brèf, dènye pwen an, toujou nan menm entèvyou sa a Pierre Espérance te bay Radyo Kiskeya 28 desanm, w ap wè li di w Babekyou te an difikilte, sètadi sou Rameau, Babekyou te an difikilte e kounyela a Babekyou ranfòse. Jimmy Cherizier Babekyou ki te responsab sekirite l. Men alepòk, Jimmy Cherizier te nan udmo. Yo sòti menm kote. E depi Mario Andresol moute sekretè deta sekirite piblik, ou te wè ke Babekyou te kòmanse ap diminye, misye vin pran fòs. Bon, w ap konprann trè vit se yon lòt agiman stipid. Paske ou menm ou gen an memwa Babekyou te konn sou TikTok, fè live, pwogram kawach, epi yon moun ap vin di w li te an difikilte. Se kounyela li ranfòse. Men plis ankò, menm Pierre sa demanti tèt li nan yon antrevi ke li bay Roody 9 janvye, kote li deklare gang yo panike, yo gen pwoblèm e Babekyou nan kache. Babekyou ap fè va e vyen nan zòn Site Solèy avèk Kanaran. E jan gang yo nan zòn metwopolitèn nan, teworis yo, yo te trè aktif e yo t ap atake yon pakèt zòn, enben depi jiyè e sa diminye. Brèf, kisa w dwe konprann? Anpil moun toujou ap di w Pierre Espérance pwisan, men yo poko janm eksplike w kisa ki fè l pwisan. Enben jodi an w pral konnen. Premyèman, se yon kontwòl de dcpj, e se kontwòl enstitisyon sa ki o sant de konfli ke li genyen avèk Mario Andresol. Dezyèmman, se yon kontwòl de lajistis oubyen yon pati de lajistis, atravè dwayen tribinal lan k ap distribye dosye jistis yo, sa ba l yon aksè pou l konnen ki jij ki pral gen tèl dosye nan men l. E twazyèmman, se yon kontwòl de de twa aktè dan laprès, sètadi moun ki pou releye pawòl li. E katriyèmman, se yon relasyon avèk entènasyonal. Sa vle di, atravè rapò li yo, gen anpil posiblite yo ka pran sanksyon kont yon moun. Donk, atravè de 4 faktè sa yo, li fè de Pierre Espérance yon moun ki trè pwisan nan peyi an. Bliye, n ap toujou la pou nou fè w konnen sa k ap pase sou rezo an. E lè dosye yo gen manti ak manipilasyon, yo bokou plis enterese nou. Pa bliye, pataje videyo nou yo, abòne avèk kont sa, e n ap ba w randevou pou yon lòt sòti.